tout tenten chè menn. Youn pa vo lòt. Poukisa m peye bagay sa menm? Kaka mesye. Ki moun sa? Yo degre mwen menn. Ki mwen sa? M konnen m pa fout dwe moun. Ah, ouvè pòt la menn. Yow fout tann mwen non menn. Sa ap kraze pòt mwen an. Sa pòt la fè w ap frape l konsa la? Pa gen anyen baz. Yo, m di w men, depi w kraze l, w ap remèt li wi baz. Pòt la pa gen anyen baz, yon nouvèl m ye pou ou la. Ki nouvèl sa menm? Yow, pa kache di bagay malè zo, bagay malè men. Bagay malè tonton. Bagay malè. Nouvèl sa. Yo, nouvèl? Pa di m ou fè kadejak sou pitit vwazen an non. Ah, bon monchè, bon nouvèl m di w menn. Ou gen nan loto? Ah, pi bon ke sa. Yo, imajine w avèk kiyès ou sot yè swa menn. Bon, ou konnen m pa konnen, poukisa w mande m? Ah, yo, ay. Yo, pi bèl fanm nan lekòl la piti. Yo, monchè, depi l pase yon kote menn, tout bagay ouvè pou li menn. Kèt! Sa l se gen li avè l. Yo, pa di m se Fabiola non baz. Bon. Bon, ou konnen w ap di w pa konnen menn. Yo, wè fanm sa menn, tout nèg pase sou li. Menm men menm m te manke bon. Enben, pa tout nèg w ap menm bon menm. Yo, ou konnen e zanmi m ou ye. Bon zanmi m ou ye tande. M ap ba w konsèy e si w vle ou pran yo. Yo, m pa ba w manti menn. Yo, premye fwa m wè manzè menn, yo, kè m tranble piti. Yon tranblemanntè! Pi mal ke 12 janvye. Yo, m di w premye fwa m kontre a manzè, manzè vòlè kè m wi menn. M poko wè yon moun vin san kè non. Ki jan l fè vòlè kè w? Ebyen m ap premye moun nan. Ebyen w ap konn jòj. Yo, ou pa kwè m menm? Non. Bon m te envite l la. Kibò? Yo, m ap tchwe w. Bebe, m sonje tout lè ou konn ap pase men sou mwen, ou konn ap bo m, ou konn ap manyen m. M sonje tout lè sa yo. Sonje te yo wi. Je t'aime. Je t'aime aussi. Bebe, kote w jwenn a nèg lèd sa? Kiyès? Silane? Yeah. Lekòl la, poukisa? Nèg lan lèd, li nwa. Se yo k ap touye fè kadejak sou moun nan wi. Waw man, yo, ou pa menm konnen nèg la menm. Poukisa w gentan ap di tout bagay sa yo menm? Hein? Yo paske like, nèg la lèd, oubyen li nwè bagay sa yo pou panse like nèg la e malfektè li non man. M pa t di sa konsa. Ebyen sa w vle di menm? Hein? Tout bagay sa yo vle di, e mèt prèske di e sa w vle di menm? Sa vle di w m misye depi lontan man. Ou konprann? Pa fè bagay konsa ok tande? Ok tande cheri? Ok bby. Alright. Mwen wè nwa men. Oh! Gad sa k te la menm. Ah, long istwa men, long istwa men, banm di nou. There we go. M te deyò a mwen mennaj mwen. Ou gen mennaj menm? Yo, poukisa w ap ri la? Kite m fini non baz. Ale non aba. Li kouri sou 4 ti grenn pye l. Li vole sou mwen, m anbrase l, li anbrase m, epi tou, m anbrase l. M ta renmen konn kiyès sa. Ah, kite l fini cheri, kite l fini. Mwen vire adwat, mèt li wè m. Epi tou, m pa wè mèt li. Epi tou, epi tou, m pa konprann. Kite l fini love. Nan kèlke minit, gen yon machin polis ki kouri ak tout vitès. Li frape mennaj sè m nan. Li desann ak zam li pwente sou mwen. Li di, Turn your black before I shoot! I said, I'm not Michael Jackson, I can't turn my black off because I'm fucking too black! Epi tou m di, ou wè, m ap met mennaj mwen atè, pa choute! Epi tou li di, se ou menm yo pa ka kite vwazen ou gen chat nan zòn nan wi. M di, Koko, kisa? Li di, gen yon vwazen ki repòte ke yon Ayisyen ap manje chat yo nan zòn nan. M di Popo, paske m se Ayisyen an, sa pa vle di m se yon manje chat. Chak jou, m wè machin ap tiye chat yo nan lari a. Men ou menm, sot fè youn sa. Epitou, li vire, li gade chat la atè a. Epitou, li souke tèt li. Se sa k pa bon an. Èske Ayisyen w ye la menm? M blèf sa avèk wè l, genlè wè se ou k manje chat la la menm. Wi, derespektan wi. Li ka fè l vre. Ah, wè wè man. So, ou konn se kwa se la, gon pipi k kenbe m la. Sa vle di la, fò m ale, gon pipi k kenbe m la. M poko fini non baz. Ah, yo, w ap fini story ansanm avè m. Cheri, fini story ansanm avè m. Fò m al pipi. Oh, shit. Ou konnen, sèl mwen ansanm avè w wi. Sa w vle fè? Kijan sa? Cheri ou bèl anpil wi. Merci. Ou konnen, m tande pale anpil de ou deyò e nan lekòl la wi. On atis mwen ye, fò w tande pale de mwen. Wi se sa wi, ou konnen. Dodo pran anpil tan lè l al nan twalèt. Ou pa bezwen pè, nou ka fè l vit, nou ka fè l dousman. Pa gen moun k ap konnen. Se pa vre bebe? Ki fout moun ou panse m ye? E relax, relax, pale twò fò man. Hey, sa k pase? Zanmi w lan vin avè l nan kay lan la, li vini pou l manyen m. Kisa? Kisa Fabiola? Mwen depi lè w vin la ou pa vle wè m. M ap just pran jan pou w ka rekonèt mwen. Gade, e vre menm. Non monchè. Ou vin avèk zanmi w lan la, li vini pou l manyen m. Yo, m pa nan tenten sa ankò. Alright? So, yo menm, se lavi. Fabiola, m pa kyè de sa okenn moun di sou li menm. Paske mennaj li mwen ye, m renmen l. Konprann? E nou menm, konprann? Li se bon zanmi m li ye, alright? E pa paske nou konn like li lèd bagay sa yo, sa vle di la, sa vle di malfektè li. Wait, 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 wait. Kisa, kisa? Pa, wait, wait, wait. Paske m lèd? Paske m lèd nou pran m pou malfektè? Yo, Donavan, m ka, ban m yon ti moman, ban m yon ti moman. Yo, cheri, tann mwen devan, tande. M ap vini kounya, wè. Yo men, ou konnen bon zanmi m ou ye men, fò m ba w konsèy. Wi, wi. Ou kwè w renmen fanm sa menm? E poukisa kesyon sa menm? Yo, fanm nan rele Fabiola. Fabiola egal a fè nèg soufri. Definisyon soufri egal a Fabiola. Li matematisyen w ye? Yo, nenpòt tit ou ban mwen m ap pran l. Yo, ou konn sa k pase menm? M renmen Fabiola menm. Menm menm kwè m ka marye yon lè menm. Sa vle di la, yo, m ale tande menn, n ap ale. Yo, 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 yo. Yon lè w a di m te di w. Ah, lè sa pap janm rive menn. Gad yon chalè mesye. Nèg la fèk vin nan zòn nan. Yon fanm ap chache byen lontan. Misye pran fanm nan nan menl. Lè w lèd vre mesye. Se lavi. Nèg yo sot fini a tifi a la wi mesye. Oh man. Shit. Pitit fi mesye.